Batay konba! Sa k ap fèt mezanmi, sa k ap fèt e gon news ki tonbe deyò a la. Gon news ki fèk tonbe ke Maestro Drasso, Maestro Disip lan, anvi kite djaz la pou l al nan Zafèm. E gen gwo pale anpil ki fèt. Gen gwo zen k pete, ou konprann, e Maestro Drasso menm rele. E show DYS la, e DYS News, e Maestro Drasso pale avèk nèg yo mal. E Maestro Drasso konfime ke se manti. Men m ta aprann gon kòb ki tonbe anba, gon gwo kòb ki tonbe pa anba, ke Maestro Drasso pran nan men ekip Zafèm nan. Ou konprann? Nan men ekip Zafèm nan pou l antre nan Zafèm. E malgre misye pale anpil ke misye e diskite nan show di yo sa, e misye pale ke l obsève nèg yo, ke se manti, se yon rimè li ye. E men E de la bonne source, de la bonne source, e Maestro Drasso e genlè e nan yon deal avèk ekip Zafèm nan ke misye anvi, e pa anvi non, genlè pran yon kòb anba nan men ekip Zafèm nan. Lè pawòl la pran lari, misye pa t panse pawòl la t ap pran lari jan l pran lari a. E misye sezi, e misye estomake. E an palan de Zafèm, e Zafèm ki ap prepare la pou mwa sa t pral vin la pou yo mete yon mizik a tout videyo deyò. E m pa konn kòman mizik la rele, m pa konn kòman sa nèg yo ap fè a djaz la. Men ta sanble mwa sa t pral vin la, Zafèm pral mete zafè l deyò. E ann swiv pou n wè. Sou detay konpa! Ayayay Drasso zanmi m w ap fè m konnen sa k ap fèt e nou ka konnen ke Drasso se yon maestro Disip li ye ou konprann misye fè kèk ti bagay nan Disip misye travay nan Disip e misye bay tèt li rele maestro Disip mwen m gentan konnen tout tan Gazzman la Disip pa gen maestro se Gazzman ki maestro chantè aranjè tout bagay nèt koulè. E Maestro Drasso, e fò w konfime avèk pèp la, fanatik yo, pou fè konnen sa k ap fèt, sou nan Disip oubyen nan Zafèm. E nou gen pou n touche pwen Mackenson nan, ou konprann, pwen Mackenson nan, si l nan kle oubyen li nan flèch. Se Mackenson de kote, nou pa konn kote l ye. Sou detay konpa, ansanm avè w. Pra! Awòdjè l ye.